Avèk Mary Kay, ou p ap sèlman travay avèk moun, men w ap travay avèk pwòp tèt pa w. Ok mes amours, ou pa ta renmen fè pati de Mary Kay? Ebyen m ap tann ou kounya la. Aprè ou fin gade videyo sa, pataje videyo a bay yon zanmi w, fanmi w, pou plis moun kapab wè videyo a, e anplis ou kapab ekri m pou di yes, ou vle fè pati de biznis Mary Kay la. Ok, men mak pafen ki genyen yo. Nan Mary Kay, w ap wè lè w ap vann pafen yo, moun ap mande w mak pafen. Nan Mary Kay sèlman genyen pafen sa yo. Yo vrèman bon guys. Se pa lòt mak pafen ou pral vann. Se mak pafen Mary Kay menm ou pral vann. Ti pafen sa guys, mete l devan pou n ka wè. Mete l anlè pou n ka wè tèlman li vrèman bon. Ti pafen sa vrèman bon pou medam yo. Belara. Ti pafen sa vrèman bon guys. Nan Mary Kay w ap jwenn li a ba pri, w ap achte pou w kapab revann. E depi yo pran sant li sèlman guys,